Wi cheri, cheri, m pa renmen jan li fonksyone a menm. Misye se yon ti vòlè, m pa konnen kote w jwenn, m tande yo di se frè w ye. M pa konn kote, misye se yon ti vòlè li ye. M tande yo di se frè m li ye, m pa konn kote m jwenn sa frè sa menm. Kote m sot avè l, ti nèg la m pa rekonèt li. Li pa benyen, li salòp, li soumoun, ak yon sèl vye bwa mawon sou li, m pa konn kote ti nèg la soti. Bon deyò m ap mete l nan kay la wi cheri. Wi! Fò nou mete l deyò nan kay la cheri, nou pa ka kenbe ti vòlè nan men nou, hein. Gade la lòt jou m mete yon lajan anndan, li gentan vòlè l. Fò nou mete l deyò cheri, fò nou planifye pou nou mete l deyò. Nou pa ka kenbe ti vòlè nan kay la. Oh, son men pitit, ti nèg la fè m rayi. M pa tande yo di se frè m li. M pa konn kote m sot avèk frè sa menm. Paske m pa ka redi peye yon kay pou jenn gason, pou ti vòlè, pou zenglendo vle mete m deyò ladan l. Wi, wi, se kiyès? Wi, antre, antre. Ok. Cheri, pou la premye fwa, wi, moun a anvlòp antre nan kay la la. Nou sove. Nou fout sove. Bonswa. Wi, bonswa. Bonswa. Non pa m se Jean Claude Valmont. E se kiyès ou bezwen, mesye? Leta voye m pote yon anvlòp jòn pou Tchibobi. Ah, ok. Talè m ap rele ti frè m pou ou, ok? Kisa? Don't know, don't know why it's going on. Li se ti frè m, ti frè. Ti frè. Men mwen wi sè. E mesye sa k t ap mande pou ou, li vin kote w e li pote yon bagay pou ou, ti frè. Kòman w ye la bòs mwen? Kòman w ye? You are a failure, you are a failure. Se kiyès ki voye anvlòp jòn sa a pou mwen silvouplè? Se leta k voye m pote yon bagay pou ou. Yon anvlòp jòn ke ou te travay. Ah, leta. Ah wi, mèsi. Sa fè lontan m ap travay. Ay, mèsi. Mèsi anpil wi. Ok, mèsi. Mèsi anpil wi, m pa rete non moun mwen yo. Ok, mèsi. W ale? Ah bon, ok. Jezi! Ok, pa gen pwoblèm. Really, nigga? Ok, pa gen pwoblèm, m ale. Apa w ale, ou pa ouvri anvlòp la devan nou. Ah, paske w wè jodi a leta voye anvlòp jòn nan pou mwen, m wè w gentan ap rele m sè nan kay la, oh se ti frè w bagay sa yo. Jesus is Lord! Pou m ouvri anvlòp jòn nan devan w, m pa bezwen ouvri jodi a. Jesus is Lord! Ebyen, jodi a mwen n ap mete l deyò nan kay nou an. Ebyen kite l al ak anvlòp a, cheri. Apa ti nèg la soti li mete nou deyò nan vye kay nou fè a cheri. Ah, jodi a w konnen m frè w, paske w voye anvlòp jòn nan mwen. Jodi a w konnen m frè w. Ah, ok, mèsi. Bon, e demen si Dye vle depi Djibobi fon sou moun ankò nou fout li deyò nan kay la cheri. M pa di konsa n ap planifye pou nou mete l deyò.